M te konn gade Bedjine vrèman. Watò 250. M te konn gade mizik li fè avèk lòt atis. M te toujou di bon, se yon atis si l jwenn yon moun ki ka travay avè l, ba l kèk ti prensip e kèk ti prensip, kèk ti gòl tou. E li ka ale lwen. Ti prensip, ti gòl. But lè m te vin kontre ansanm avèk li, se nan yon fèt ki t ap fèt. Epi nou te vin kontre, epi nou chak di, atis pa m, fòk nou fè yon bagay ansanm wi. Epi lè nou Ah bon? Paske nou te konnen depi anvan timoun bagay sa yo. Non, nou pa t konnen timoun, men nou te gentan gen yon nonb de tan ke nou te rekonèt avan nou te fè mizik. Kounye a la, lè mwen kòmanse travay ansanm avèk li, m di, bon, ou gen yon bèl vwa, ou nòmal, e ou gen yon bèl look, ou ka pran mache a. Epi men kisa mache a, men m fè wout la deja, men kisa w ap bezwen pou mache a, men kijan, epi li menm tou avèk talan l, li pran kèk nan sa m genyen, li mete sou pa l, epi fè gòl la, epi m te vin gen yon mizik m t ap fè ki rele Fo Pwomès, m fin fè enstrimantal la, epi m kòmanse met vwa m sou li, mwen t ap fè l pou kont mwen, epi m wè l merite pou m met yon fi sou li, epi m rele l de kou, epi mizik la fèt, epi li vin mache, nou wè ke se yon ekip k ap genyen, nou fè yon premye Lig dè Chanpyon, nou pran premye Lig dè Chanpyon, nou pran dezyèm, epi nou pran twazyèm.